Nèg yo genlè pap vire, kòtèj la genlè pap vire. Kòtèj la genlè pap vire ankò. Moun yo ap mande pou kòtèj la, pou kòtèj la tounen al pase Savyen, men sanble ke te gen premye machin nan ki te dèyè nèt gentan vire, men li sanble ke l ap retounen vire pou kontinye sou wout Ti Rivyè. Sa vle di kòtèj la pa vire tounen pase, kòtèj la ap kontinye lawout pou al pase Ti Rivyè. Pou ale Ti Rivyè. Kòtèj la ap kontinye Ti Rivyè. Kòtèj la ap kontinye Ti Rivyè. Kòtèj la t ap vire retounen men yo pa vire retounen. Moun yo k ap mande, kenbe mwen m ap fon ti kanpe. Moun yo k ap mande pou kòtèj la, n ap gade, n ap swiv. Moun yo k ap mande pou kòtèj la tounen pase Savyen, men kòtèj la pa tounen pase, kòtèj la ap kontinye lawout pou yo ale Ti Rivyè Latibonit. N ap swiv valè moun ki vin gade sa k ap pase a. Nou an dirèk depi wout Ti Rivyè Latibonit, nou prèske rive Kafou Gwo Chodyè, nou gentan kite Savyen kote mesye Gran Grif yo fè baz yo. N ap fè w viv, sa e kòtèj prezidan ki kanpe toujou. Kòtèj lan poko janm vle avanse, yo poko konn ki desizyon kòtèj la pran. Nou an dirèk, nou an dirèk, nou an dirèk. Kontinye pataje live la pou plis moun kapab wè sa k ap pase. N ap fè w viv an dirèk. N ap fè w viv an dirèk sa k ap pase. Pataje live la pou nou mezanmi, pou tout moun kapab wè. Jodi a ki se jedi 4 septanm 2020, depi 2 zan edmi pral wout ki mennen w Ti Rivyè Latibonit. Se anpil moun pa swiv kòtèj prezidan an pou yo wè sa k pral pase. Yo di nou pandan yo fin pase epi nèg Savyen yo soti sou wout la bout chòt yo avèk bagay wouj yo. Kòtèj la ap kontinye wout li. Kòtèj ap kontinye wout li. Kòtèj ap kontinye lawout. Kòtèj ap kontinye lawout mezanmi. Kòtèj ap kontinye lawout. Kòtèj la pa tounen. Kòtèj la pa vire pou sòti Kafou Pèy ankò. Kòtèj la ap kontinye chemen li. Ale, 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 ou mèt ale, ou mèt ale patwon. Ou mèt ale. Kòtèj la ap kontinye chemen. Kòtèj la ap kontinye chemen li ki se pou Ti Rivyè Latibonit. Pou Ti Rivyè Latibonit. Kòtèj la ap kontinye chemen li pou l ale Ti Rivyè Latibonit. Sa se lakou ki abandone, sa se yon moulen. Yon moulen epi mezon abitab, pa gen moun ankò. Pa gen moun ladan l. Tout sa yo se lakou ki abandone, moun yo kite zòn yo. Tire bèt la bout avan Yon pèsonaj te rele Ben. Sa son lakou, yo aprann nou ke yo apèn tire mèt lakou sa. Men ni, men ni, kontinye. Nou pa konnen sa k pral pase. Moun k ap mande nou sa k pral pase yo. Prezidan se jis pase l pase. Men pa gen okenn entèvansyon ki fèt. E pa met nan tèt nou tou, pandan prezidan an la, inite espesyal nan lapolis la ta pral fè okenn entèvansyon mezanmi. Pa met nan tèt nou sa, sa pral fèt. Non. E jodi a, fò m tou di nou sa, gen 2 fòs ki gen nan peyi a, gen lapolis, gen lame. Sa vle di jodi a, lè, lè, lè kote lapolis se yon fòs sivil li ye, lapolis se yon fòs sivil, kote fòs sivil sa a, li pa kapab, li pa kapab avanse, mwen menm jodi a m di l piblikman, e m konnen gen moun ki pral pale anpil, ki pral fache, m ap met lame Dayiti nan bounda yo. Paske m p ap kanpe, paske mwen rive nan yon pwen jodi a, m p ap bay bandi peyi a. Nèg yo, yo rive nan limit yo, e mwen menm mwen di yo sa, m derape, mwen p ap kanpe. Batay kont ensekirite a. Li kòmanse la, 5 septanm nan, kote m kanpe nan Mowo, nan Pon Sonde a, se la l kòmanse batay la. E m konn moun Latibonit, nou pa konn rete pou moun fè n kouri. Sa k ap pase la, l pa gen non. Vakabon sa yo k avèk volim zam sa k nan men yo a, se pa bagay ki gen non. M ap, m ap, m ap di, m ap di minis defans lan k ap gade m, k ap tande m la, minis jistis la k ap gade m, k ap tande m la, ke yo menm, yo menm, yo met tèt yo ansanm pou ke la a, mwen mande lapè nan vale Latibonit la. 8 komin ki gen nan vale a, 27 seksyon kominal ki gen nan vale a, nou mande lapè. sou yo. Sa vle di, m ap di nou, m konprann, m tande, m konprann. Men sa m ap di nou, m ap di nou, sèt istwa pou moun vin di nou konsa, mwen menm, pou m pa ta vin la jodi a, pa gen pèsonn ki fè ka, sèl Bondye nan syèl la. E fò m di nou, se yon desizyon pèsonèl mwen pran, se yon desizyon pou kont mwen m vin la. Paske nou te vote m, se pou m vin tande nou. M pa ka kouri. Se vini pou m vini. M pa ka kouri. M desann la, mwen wè, mwen tande, mwen konprann. M pa yon timoun. Timoun pa antre nan politik. Nou ban m pouvwa, se pou m egzèse l, se pou sa n ban mwen l. Tout pandan m respekte lalwa, depi yon moun, zam de gè, se yon sèl moun ki gen pou, yon sèl enstitisyon ki ka enpòte zam de gè nan peyi a, se lame. Jodi a ou wè zam de gè tout kote. Machin ap rive nan pò, zam de gè ladan. E iglou, zam de gè. Ou gade w tout kote zam de gè tounen yon bagay tankou s on enstriman mizik ke zam de gè tounen. Li pa posib. Fò m di nou sa m ap mande nou. M konnen bagay la di, nou egzaspere. Mwen konnen sa k ap pase nan peyi a. Li inakseptab. Men sa m ap di nou jodi a. M ap di nou posibilite pou nou ban mwen yon grenn. M pa mande nou anpil. Kanpe. Kanpe avèk mwen pou m goumen kont ensekirite a. Lè m di nou kanpe avèk mwen, m pa di nou vin pran lèzam kont bandi non, e pa sa m di nou. Sèl sa m mande nou, sèl sa m mande nou, lè gon bagay ki pase, pa egzanp, depi yon bandi tonbe, Oubyen arete yon bandi, son, son, yon, son, son, kòman? Son, son kisa? Son militan politik. Sa vle di, kòman pou konprann de nèg k ap fè san pèp la koule, de nèg k ap tiye moun nan peyi a, jodi a pou vin ap pale m de militan politik? Mwen menm mwen tou di nou sa, nou te vote m, konstitisyon an ban m dwa pou sèl manda, se nan fen manda a m ye, M pa pral nan eleksyon ankò. Nan fen manda a, m ap korije sa m gen pou m korije. Se sekirite nou mande m. Se nou k bòs mwen. Se avèk nou m rete. Se nou k te ban m pouvwa. M ap ban nou sekirite. Mèsi anpil. Fè wout, fè wout la, ale fè wout la, ale fè wout la. Papa, papa cheri, nou pa pè nou, nou. Nou pa pè, nou menm. Prezidan fin pale, prezidan pwomèt pèp Latibonit lan ke yo pral rezoud pwoblèm ensekirite a. E prezidan monte machin, prezidan pral pase nan Savyen, nan premye seksyon komin Machan Ti Rivyè Latibonit. Prezidan pral pase Savyen, se sa prezidan pwomèt moun yo. Sa e machin prezidan, prezidan pwomèt moun yo ke li pral pase Savyen. Pa gen moun ki ka fè l pè. Sa e machin prezidan ki akonpanye de madanm li. Prezidan di pou le moman se Savyen li pral pase. N ap konn swiv moun yo. Ann al Savyen, ann al Savyen. Ann ale Savyen, si yo pa lach nou ye, ann ale. Savyen, Savyen li ye. Savyen li ye. Savyen li ye. Savyen li ye, bann chat. Savyen. Y ap kraze bay sa.